Zanmi m kòman w ye? Mwen deja di w byenvini sou chanèl pa w la ki se Enfo Nou k ap chèche bon jan enfòmasyon ba ou sou tout tèritwa nasyonal la li menm. E kote ke li pral pale w 10 moun ki viktim nan Tinich Hotel sou Dèlma 19. N ap mande w anvan nou antre nan manman koze a, abone avèk chanèl la pou nou, mete ti pous lan pou nou pa rate anyen kote ke nou pral fè w viv bon jan enfòmasyon. Ebyen ok ke nap fè w konnen kòman sa pase li menm Dèlma 19, anpil moun ap kesyone tèt yo, anpil moun ap poze tèt yo kesyon, yo pa konn kòman sa fè rive, kòman sa fè fèt. Ou konnen an Ayiti ke nou se yon pèp ki idolat, pandan ke nou kwè nan fetich, nou kwè nan tout bagay ki ka rive, genyen k ap poze tèt yo, èske se sakrifis? Yo pa ka konprann, paske yo jwenn 3 moun ki mouri nan otèl la, epi gen lòt 7 menm ki vrèman grav ke yo kouri al lopital ansanm avèk moun sa yo, medam di mesye. N ap gade la yo arete mèt otèl la pou li kapab eksplike kòman sitiyasyon sa li menm li pase nan otèl la. Ke nou genyen pou nou kapab fè w tande kote youn nan viktim yo li menm ki lopital, k ap eksplike kòman li menm li te santi evenman anndan. Ke nan bon jan enfòmasyon sa ke ou kapab dekouvri ou menm, w ap fè pwòp analiz ou, kisa w panse de ka sa ki pase nan Tinich Hotel. Vrèman m santi m alèz, mwen m t al dòmi, lè m t al dòmi m te byen anfòm, aprè sa m santi m pa alèz. Èske sa konn rive deja? Wi, sa te rive m yon fwa deja. Anndan otèl la? Wi. Sa te rive m yon fwa deja, men lè sa m pa t panse a anyen, paske m pa t panse si sa te ka rive ankò, ou konprann. Ou tonbe ki bò? E tankou, bon, tankou, se yon kliyan m te la, m ta pral sòti. Kounye a li annik di m al ouvri pou li, m santi m pa byen, m di l m p ap ka al ouvri pou li. Wi, m tou di l m p ap ka al ouvri pou li, m tou fèmen pòt mwen. Epi m kouche menm nan, tout m kouche a m pa santi m alèz. M santi m pa santi m te byen menm. Gen rimè k ap fè kou, gen rimè k ap kouri ki fè konnen se chalè dèlko an ki fè sa. Non, chalè dèlko, dèlko a son pa pa nan di m nan menm, e jis dèyè nèt li ye. Li pa nan di m nan menm. E gen lòt rimè k ap kouri tou ki di ke ta sanble, ta sanble ke e ou konnen nou an Ayiti, swa fè koz efè mistik, donk nou pa ka inyore sa. Gen moun ki ta di ke gen de moun ki te vin fè de bagay mistik anndan. Èske w te temwen de bagay mistik ki t ap fèt anndan? Non, m pa t temwen de sa paske konnen lè m tonbe se ti m pa ka konn anyen k ap pase. Men, an premye jou pa t wè anyen mistik ki t ap fèt anndan? Non, m pa t wè anyen. Paske m pa santi m alèz menm, fò m ta gen konesans pou m ta wè si yon bagay ap fèt. Si yon bagay fèt, pou m ta konnen. Non w se ki, non w se kisa? Lè di? Non w se? Sinclair Joël. Mèsi. A kilè bagay sa pase menm? Sa pase nan minwi pral nan inè. Minwi pral nan inè? Wi, di maten. Ok, mèsi. Wi. Ou ka di m konbyen moun? Vwala medam e mesye, ou sot tande kote Sinclair li menm li t ap eksplike kòman li te santi l andedan otèl Tinich ki twouve li nan Dèlma 19. Li se youn pami viktim yo paske yo fè w konnen se 10 moun ki viktim, genyen 3 ki mouri sou plas, genyen youn ki nan yon douch, gen 2 deja ki lonje nan yon machin, kote ke jij de pè li jwenn machin nan te deja ap mache, yo pa jwenn pyès mak, yo pa jwenn pyès san sou moun sa yo, ke tout moun ap poze tèt yo kesyon se kòman sa li menm li fè pase, kòman sa fè rive. Men jiskaprezan poko gen yon koz, poko gen yon koz ki di men ki rezon, men ki sa ki pase ki rann ke tout moun sa yo yo menm yo viktim andedan otèl Tinich. N ap mande w medam e mesye ke enfo nou l pwomèt nou li pral chèche bon jan enfòmasyon pou l pote koz la ba ou paske fòk gen yon koz. Fòk gen yon koz, fòk mèt otèl la li menm li bay rezon, ebyen fòk li gen kont a rann, medam e mesye, li gen kont a rann, paske se otèl ou, se byen ou, fòk si gen yon bagay ki pase ladann konsa, fòk ou bay eksplikasyon, nan jan ke nou sot gade nan videyo a la, kote ke jij de pè li menm li te deja sou plas, e yo arete mèt otèl la, y ale ansanm avè l, kounye a li menm li genyen pou li rann kont, li genyen pou li bay eksplikasyon, kòman sa li menm li fè pase andedan otèl la. E. m panse ke nou satisfè de ti bout videyo sa. Enfo nou li menm li kontinye l ap travay pou nou, li kontinye ap travay pou nou, pou l pote bon jan enfòmasyon ba nou. Nou sipliye w gras e medam e mesye, abone pou nou, peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize pou nou silvouplè.